Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Jounen jodi a mwen tounen ankò pou yon lòt videyo ankò. Ok, jounen jodi a m pral montre w kijan ou ka ekri yon moun ki bloke w sou WhatsApp. Ok, imedyatman ou wè moun nan bloke w, gen fason ou ka fè pou ekri moun nan nòmalman. Ok, pou fè sa ou pral sou WhatsApp. Ok, ou pral sou WhatsApp, epi ou pral sou 3 ti pwen an. Ou pral sou 3 ti pwen an, ou pral nan paramèt. Ok, lè w fin al nan paramèt, ou pral nan kont. Ok, gade byen, lè w fin al nan kont, ou pral nan supprimer mon compte. Ok, ou pral nan supprimer mon compte. Epi anba la, w ap mete nimewo telefòn w ap sèvi a, nimewo ki sou telefòn ou an, sa w ap sèvi sou WhatsApp la, sa w ap fonksyone a, w ap mete l sou li. Epi w ap peze siprime. Kòm mwen menm, mwen pa bezwen siprime kont mwen, se montre m ap montre nou. Ou menm pou w ka ekri moun nan ki bloke w la, w ap annik peze siprime. Ok, lè w fin mete nimewo a. Epi tou, imedyatman w fin siprime kont ou a, w ap demare telefòn ou an, ki vle di telefòn nan ap fèmen. Ok. Kou telefòn nan fin ouvè, ou prale sou Play Store, ou pral telechaje menm WhatsApp ou te genyen an, epi w ap ekri moun nan. Ok. Ban mwen kòmanse pou nou ankò. Ok. Pou ekri yon moun ki bloke w sou WhatsApp, imedyatman w ap pale a moun nan, oubyen w konn ap fè yon diskisyon a moun nan, moun nan bloke w, ou bezwen demontre moun nan ke w ap ekri l nòmalman. Ok, ou pral sou WhatsApp, epi ou pral sou 3 ti pwen an. Lè w fin al sou 3 ti pwen an, ou pral make paramèt, ou pral sou paramèt, epi w ap wè la make kont, epi ou pral nan supprimer mon compte. Epi w ap antre nimewo telefòn ou an, ok, avèk peyi kote w ap sèvi a telefòn nan w ap mete l, epi ou mete nimewo telefòn nan, ou siprime kont la. Ok, w al la w ap siprime kont la. Epi lè w fin siprime kont la, w ap demare telefòn ou an, telefòn nan ap fèmen, l ap ouvè pou kont li. Epi imedyatman ou fin demare li, ou pral sou Play Store, ou pral telechaje menm WhatsApp ou te genyen an, li te mèt nenpòt WhatsApp. Ok? Ebyen se la m kite nou ak ti videyo sa, ou menm lè w fin gad videyo sa, pa bliye abòne e pa bliye pataje videyo a.